Abiye jènjan, byen kostime, epi se Guy Wewe k ap pase sou kout kapèt la. Epi yon lòt jèn ap di, oh Guy Wewe, monchè, pale n kòman w santi w la, ou se youn nan nomine yo. Non, what the fuck. Se Guy Wewe li menm ki ap entèvyouve moun. Bon, ke w renmen sa m di an ou pa, la vérité reste la vérité, la vérité blesse, le mensonge tue. Men kòman ou nomine nan kategori de moun, epi se ou k ap fè entèvyou ankò? Tell me. Sa vle di ou dèyè kamera, ou devan kamera, se nòmal pou yo ba w li. M pa di l pa t merite l. Brèf, m ap antre nan lòt pati a pou montre. Mwen se lojik m ap fè, m pa pale moun mal, m ap di verite. Carel Pèd k ap pale de sa l panse. Misye di yon bann bèl bagay. Tout sa l di yo bravo. Tout sa l di yo vre. Fò rayi chen di dan blan. Bon, se nèg la di bagay la verite. Poukisa w pral kraze l la la? Li di verite, li fè bagay vre, e se youn nan nèg m te toujou bay respè. E jiska mentnan wi, si pou m gen pou m ekri Carel la pou m felisite l, m ap fè l. Men lè l voye tenten an tou m ap di Carel, met rad sou ou paske ou pa ka pa abiye, ou tankou yon nèg ki toujou gen yon dra sou ou. Menm jan bann lòt nèg tou lè w ap gade yo mesye, m ap gad nèg yo, nèg yo gen kòb, men nèg yo toujou gen yon bann vye gwo dra sou yo. Yo pa konn abiye men pran yon moun ki konn abiye pou abiye w. Vwala poukwa n ap di w a tout seyè tout onè, tout moun ki merite bravo bat bravo pou yo. Sa vle di kisa? Tout sa Carel di nan entèvyou an se sa. Men, nan tout sa l di, tout bagay yo, bravo. M dakò. Sèl pwoblèm m gen avèk ti Carel, e Carel, pwoblèm misye gen, se ke ou wè pandan l ap fè entèvyou a, ni li menm ni Guy Wewe se 2 sousou. Ni li menm ni Guy Wewe se 2 moun ki ret a moun. Ni li menm ni Guy Wewe se moun kòmsi wè ki fè le chwa pou yo pa moun, pou yo rete souzòm. Bòs Brens, kisa w vle di la? Premyèman, l ap fè entèvyou a, l ap pale de moun ki pa alawotè, l ap pale de sesi sela, l ap pale de bèl dekò ki pa genyen, l ap pale de. Bravo Carel. Wè se sa pou bat bravo pou sa moun nan di t bon. Men Carel, pandan w pral gad videyo sa, dam fo mouda a, yo te ba l plak la. Fò te gen kouraj pou w di, poukisa w ba l plak sa? Dam fo mouda sa, ki te la k ap vann savon an, fò w gen kouraj tou pou w di kisa l ye, èske l se animatris? Èske w konprann sa m di w la? Dam fo mouda sa k ap fè defile a nan Ewòd la, fò w gen kouraj pou w di, hey! Se vre Natacha li menm, li sòti nan televizyon, Tele Anakawona. Wi ou ka di l pa vo pou l kanpe pou l os, m dakò bravo, e vre. Paske jan Natacha kanpe, Natacha ap di moun nan, li l ap entèvyou yon rapè, epi li di rapè a, e w fè yon ti rap pou nou sou tapi wouj la l ap fè ti rap la, sa a pa bon. Sa vle di, wi l pa alawotè, ou ka di pou l al kenbe moun pou l bay Guy Wewe. Men ou pa ka di dam fo mouda paske moun sa yo, se nou k fè yo moun paske se nou k ap ba yo entèvyou. Moun sa yo k ap fè fucking mizik sa yo, fò n ta kanpe pou n ta di sa tou. Sa vle di ke, menm jan gen anpil tankou patnè k ap di nou pa egare a, nou tout ap ba yo entèvyou. Se nou menm ki mete yo nan level sa a. Mwen menm Bòs Brens m p ap fè l. Sa vle di ke pandan n ap denonse Kerby Leveye vre ki fè anpil efò men ki voye tenten, anpil tenten, paske se bagay ti patnè k ap fèt, se bagay anpàn moun, se kòmsi e fanm ou ye fò ou fè yon kouche w pou yo ba w yon award, fò ou fè yon kouche w pou yo mete w sou sèn. Se pa bagay vrè bagay k ap fèt. Se bagay santiman. Se bagay moun nan renmen w, li mete w la, li pa renmen w tou. M pa renmen jan Bòs Brens ap pale a, m p ap met misye. Fò w kanpe pou w di sa tou. Fò w kanpe, gen yon bagay misye di, gen de moun yo nomine la, men gade yon nèg, yo bay misye Best TV Host. M respekte sa, men kisa nèg la fè pou Best TV Host? Sou kisa ou kanpe pou bay yon nèg Best TV Host? Sou kisa ou kanpe ou bay Blaze One, ke yon nèg m renmen anpil, ke yon rapè. Wi Blaze One li merite l. Men si Blaze One te Ayiti, èske si Blaze One pa t gen viza, èske ou t ap mete l? Èske lè w ap fè sa, si Blaze One pa Haitian Fresh pa t pran l pou l te siyen l, èske ou t ap ba li l? Sa vle di se bagay ti bagay tèt figi. Lè n ap pale de sa, fò n ta pale de sa tou. Fò ta di ke èske lè n ap nomine, se jis moun ki Miami sèlman n pran, de twa grenn nèg Ayiti nou pran? Èske Boston pa gen yon bon DJ? Èske Boston pa gen yon bon rapè? Èske an Frans, moun an Frans yo pa fè mizik? Èske moun Kanada yo kounye a k ap gade m la a, pa gen yon atis Kanada k rive sou nou? Lè n ap fè Haitian Music Award, èske n vle di se jis Etazini, alò an nou di Florida e Ayiti l ye? Fò n gen kouraj pou n di sa. Ou fè bèl, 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 ou di m bann bèl pawòl Carel, men m wè se sousou. Ou wè Ti Guy kanpe di, oh, m gen relasyon pèsonèl avèk Kerby Léveillé. Bon, se sou ke n ap bwè sòs pwa avè l. Nou konn nan kole sousi m pa konn ansanm. M konprann sa, men hey, lè biznis la ap fèt pa gen bagay relasyon pèsonèl. Mwen menm Bòs Brens toujou di l, menm si w te manman m, ou te papa m, ou te sa w te ye a, ou fè yon bagay ki bon, bravo. Lè w voye tenten an tou fò yon nèg gen grenn pou l kanpe pou l di w yow, you what, ou voye tenten. Sa vle di kisa? Nou menm nou, e nou menm ki ap bay le ton. Mwen m p ap gen respè pou pyès animatè sa yo k ap chache vibe, k ap chache sa k ap mache pou, non. Sa vle di kisa daprè ou menm la a? Sa vle di, lè menm jan m te pran egzanp, m di Johnson Napoléon, li pa plis popilè pase medam fo mouda sa yo? Wi l plis popilè, ou konn poukisa? Se paske Johnson Napoléon la, si l ap fè yon live la, li di m ta renmen 10 moun ki ka, ki ekri m la pou di ke se gras avè mwen menm yo fè yon biznis. Se gras avè mwen menm y achte yon kay. W ap jwenn nenpòt 100 nan 10 minit, nan 5 minit. Men moun fo mouda sa yo, yon moun k ap vann savon sa yo, si yo ta di, bon, m ta renmen 10 moun di m se gras konsèy ke m bay ki fè ke achte kay, konsèy ke m bay ki fè kounye a yo gen biznis yo. Bondye tande m. Ou p ap jwenn yon grenn moun. Ou konn poukisa? Paske yo menm yo pa vin regle anyen serye. Se detwi yo vin detwi jenès la. Se pran yo vin pran, se vin pran view pou vin pran like. Sa vle di kisa? Lè yon nèg va di, oh, ou atake m. M pa atake moun, m atake la medyokrite. M pa atake moun mwen menm, m atake tout sa ki negatif yo. On nèg ap di m bagay an 3 pi mwa. Men pale, se nòmal pou m pale de Guy Wewe paske li wi men n ap gade l la, nou tout ap pale de li. Se nòmal pou m pale de, nou ka wè gen de moun m pale m pa janm site non yo. Paske yo pa gen anyen k pozitif menm. Si w wè m site non Carel se paske l gen bagay ki pozitif e jiska mentnan m toujou di e sèl nèg m follow sou Instagram. L ap gad story m, m ap gad story l. Paske li fè bagay li merite pou nou respekte. Li fè bagay nou merite pou n bat bravo pou li. Men ti mouvman kokorat li yo, fò nou jere yo tou, fò n ka di l, lè m pale, ou panse lè m pale a Carel li konprann, li p ap di w, paske nèg sa yo pran tout bagay yo pèsonèl, paske nèg sa yo menm, lè w pale avè yo, se kòmsi w atake manje yo, se kòmsi ou di nèg yo sispann fè sousou, sispann bagay, yo santi w atake, men okontrè, yo ta sipoze pran sa kòm egzanp. Paske nèg yo pran tout bagay, menm gen bon zanmi nèg sa yo ki di m, monchè yo, Bòs Brens ou byen pale menn, men nèg yo twò pran bagay yo pèsonèl, men an 3 pi mwa kisa m gen a nèg yo, si w wè m ka m ap site non Guy Wewe, m ap site non Junior Rigolo, Carel, se paske nèg yo fè yon bagay, nèg yo pozitif nan yon lòt sans. Men sa k pa bon an fò n gen kouraj pou n di l menm jan tou yon nèg ka di Bòs Brens. M pa renmen tèl bagay nan ou. M pa pral pran mal mwen menm. Men nèg sa yo depi w di yon bagay kòmsi fò tout moun ap bat bravo pou nou. Non monchè pa gen bagay konsa. Epi nèg yo, nèg yo djòlè! Ou tande Carel di, oh, hey, Guy Wewe, e la ou pral an Frans, hein? Ah, m p ap kite w al an Frans pou kò w, m ap vin jwenn ou an Frans. Yo pete ri. Kounye a yon ti jèn an Ayiti, ou chita, w ap fè yon entèvyou, di, ah, m pral vin jwenn ou an Frans. Kounye a jèn nan li menm li pa gen yon bout viza nan men l. L ap di, gyèt mesye, tout jounen Guy Wewe ap pati. Gade gwosè blag, se sa w di l. Avan w fin live, ou te sipoze di, jounen jodi a la, m te Miami avèk Guy Wewe. Nan 2 jou ankò n ap an Frans. Men ou menm ki an Ayiti, pa bliye ke gen yon lè m pa t gen viza. Gen yon lè yo te ban m imilyasyon. Ou menm pa dekouraje. Jounen jodi a se mwen menm Carel avèk Guy Wewe, ak Boss Brens, Rigolo, ou ka moun sa a tou. Lè w di gwosè pawòl sa, moun nan di chet mesye. Li gen dwa te grangou la epi di gyèt, oh chet m ka Guy Wewe tou, woy m ka Boss Brens tou, m ka Carel tou. Sa vle di ou mete yon espwa nan tèt li, epi w di moun nan si w ta renmen tankou m travay di. Lè w wè w fè sa tout moun ap bat bravo. E sa jenès la bezwen. Men nou menm nou pran plezi nou pou n ap di bon se mwen l ye, se mwen l ye wi la. Ou pa wè la kounye a la mwen m nan wout la, m al Las Vegas la. Lè m di se sèl animatè ayisyen an, m ajoute, m di si m fè l ou ka fè l. E sa gen moun yon sèl pawòl. Gen de ti jèn ki ekri m di Bòs Brens, dèfwa m anvi dekouraje menn. Lè m gade w menn, m di w m santi m si tèlman kontan menn, m di kyèt m di si w fè l m ka fè l tou. E sa m ap di nèg yo. Men se lè nèg yo ap pale, nèg yo ap detwi jenès la tou san yo pa rann kont. Donk epi w ap fè djòlè, w ap di a mwen m gen view, m gen 500 mil view. Ou pa t fèt a view. E ou t fè Facebook la? E ou t fè Instagram nan? Non. Si jounen jodi a mwen menm aprè 13 an m Boss Brens, m di lòt lan sa tou. M pral gen 11 an Kanada la. Ou menm ki Site Solèy, ou menm ki Dèlma 33, ou menm ki Vilaj Solidarite, Latibonit, Senmak, Okay, ou ka sa tou sa l te ye. Sa di nou si tèlman moute pant, oh se mwen l ye la. Sa di nou pa bay jenès la espwa. E nan sans sa a mwen m swete ke n konprann. Mwen m ap bay, wè si m di m ankò, si m site non Guy Wewe, m site non e Carel, Junior Rigolo, se paske nèg yo fè bagay ki pozitif. E m respekte sa. Menm si pozitif pa yo a, l ap trè difisil, kòmsi lè Boss Brens kanpe l ba w temwanyaj li. Epi lè Boss Brens fin fè yon djòlè, l di, yow, si m fè l ou ka fè l, bravo. Men jan nèg sa yo ap pale, l ap di, bon, e kounye a se mwen ki gen view, e mwen l ye. Men avan nèg sa yo te gen lòt moun, aprè yo ap genyen. Avan yo te gen yon Boss Brens la. Lè m fèk antre Kanada, gen yon nèg la ki te konn ap fè yon emisyon la rele Noir du Monde, li te rele Harry. M pa bliye bagay sa, Danglès Grégoire, frè m t ap fete sou Avenue du Parc la, li te envite m. Ou di nèg yo sispann fè sousou, sispann bagay, yo se sou atake, men okontrè, yo ta sipoze pran sa kòm egzanp. Paske nèg yo pran tout bagay, menm gen bon zanmi nèg sa yo ki di m, monchè yo, Boss Brens ou byen pale menn. Men nèg yo twò pran bagay yo pèsonèl. Men an 3 pi mwa, kisa m gen a nèg yo? Si w wè m ka, m ap site non Guy Wewe, m ap site non Junior Rigolo, Carel, se paske nèg yo fè yon bagay, nèg yo pozitif nan yon lòt sans. Men sa k pa bon an, fò n gen kouraj pou n di l menm jan tou yon nèg ka di Boss Brens. M pa renmen tèl bagay nan ou. M pa pral pran mal mwen menm. Men nèg sa yo depi w di yon bagay kòmsi fò tout moun ap bat bravo pou nou. Non monchè pa gen bagay konsa. Epi nèg yo, nèg yo djòlè! Ou tande Carel di, oh, hey, Guy Wewe, e la ou pral an Frans, hein? A m pap kite w al anba an Frans pou kò w, m ap vin jwenn ou an Frans. Yo pete ri. Kounye a yon ti jèn ann Ayiti, ou chita, w ap fè yon entèvyou. Ou di, a m pral vin jwenn ou an Frans. Kounye a jèn nan li menm li pa gen yon bout viza nan men l. L ap di, gyèt mesye toujou.